Ou pa konn anyen de mwen si m pa di w. Si m pa temwanye, ou p ap janm ka konn anyen de mwen. Mwen soti lwen, Bondye soti lwen ansanm avèk mwen. Si m ka gen yon fwaye jodi a, si m ka gen pitit, se yon gras ke Bondye fè m. Pa rapò an 2013 pou maladi ke m te sibi, pou maladi ke m te genyen. Jounen jodi a k ap di m bèl, ou te ka pa wè m, ou te ka di m gen sida, ou te ka pa wè m, ou te ka di ke m enfekte pa rapò yon lòt maladi. Men jounen jodi a k ap di m bèl, se yon gras ke Bondye fè m. Mwen se yon madan marye e m fyè pou m di m se yon madan marye. Mwen gen 3 pitit. Mwen pa afiche mari m sou rezo sosyo paske gen anpil moun ki pa konnen kisa pou yo di ansanm avèk bouch yo sou madanm ou oubyen sou mari ou. Se pou rezon sa ki fè m kenbe mari m prive pou mwen menm pèsonèlman, ansanm avèk sou nimewo telefòn ke m genyen ki prive a. Se la ke m mete l. Mari m, mwen fyè pou m di m ke m marye.